Di nou anyen. Mwen menm m pa bezwen nan men leta. Sèlman pou leta ede m yon fason fè m yon chanm kay pou m ka achte machin seramik mwen. Paske machin nan m achte l, m pa t ko menm peye l menm. M te gen yon machin m achte l li vin kraze, kounye a la se yon lòt m tounen achte pou 4000 dola ayisyen. E chak samdi m te gen pou m bay 1000 goud sou machin nan pou kan m fin peye l. Nan machin, tout bagay sa yo anndan? Tout bagay sa yo anndan, tout bagay sa yo pèdi nèt, tout bagay sa yo pèdi nèt. Menm kat elektoral mwen, menm kat elektoral mwen se yon kopi m te fè ladan l plastifye l, lisans mwen nan bous mwen li ye, nèg yo pran lisans la y al avè l a tout bagay, m pa konn sa y al fè avè l. Yo te pran bous ou tou? Yo pran bous mwen a 4000 goud ladan l. E ou panse, konbyen tan ou panse ou ka pase la an atandan ke ou jwenn yon sipò? M pral pase tan la, m pa nan pase tan la non. Sa gouvènman, e gouvènman ki mete zam nan men moun yo, nan men timoun yo, pou gouvènman fè yon fason, se li ki voye m la, pou l fè yon fason pou l retire m la, m al nan fèmen chanm kay mwen pou m rete. Pase menm jan bagay yo te di mwen m al lekòl, gouvènman mande pou m al lekòl, m al lekòl, m aprann metye, m pa wè si gouvènman, jan sa ye m manje m bwè, a ti wèl mwen m manje m bwè. Si gouvènman mete zam nan men timoun yo, fè timoun yo ap tire sou frè e sè yo, kounye a la mwen menm nan lari, gouvènman ap fè tout fason k genyen pou yo ede m nan yon fason mwen pou mwen fè m yon chanm kay, pou m achte zouti m yo ankò pou m al rekontinye travay mwen menm. Sèlman sa, m pa bezwen anyen ankò. Se nan travay ou kwè? E nan travay mwen m kwè paske m al lekòl, nèg yo mande m al lekòl, m al lekòl, m fòme tèt mwen. M al vann dlo pou m ba tèt mwen edikasyon, pou m achte pafen, dezodoran pou m met sou mwen. Depi samdi menm bose m pa bose, m pa yon sèl rad sou mwen depi samdi a. Tou gade, tou gade rad ki sou li an. Tou gade rad ki sou li an. Nimewo telefòn mwen se 46 49 45 26. 46 49 45 26. Non pa m se Renel Revy. W ap chache yon medya ki fyab e ki ka distrè w? Faites donc le choix de Actualité Locale TV. M ap kriye paske bagay la fè m mal, tout bagay mwen pèdi, pyès mwen pèdi, m pa gen pèsòn. M ap mande pou gouvènman ede m, moun ki kapab ede m, m ba yo nimewo telefòn mwen pou tout moun ka ede m yon fason pou mwen fè m yon chanm kay, pou m achte zouti m pou mwen al kontinye al travay. Ou te kite madanm nan e pitit nan kay la? Non, m pa t ko gen madanm, m pa t ko gen pitit. Sèlman kay la. Sèlman kay la? Sèlman kay la, men pa gen anyen, pa gen anyen m chape ladan l. Pa gen anyen, m pa chape kenn pyès, m pa chape anyen nan kay la. Men sa yo fè, yo boule yo oubyen? Yo boule yo, met dife ladan yo. Men nan moman m ap pale avè w la, kay la anba dife. Nan ki zòn nan? Nan Vil Braye. Men adrese w a otorite yo, petèt otorite yo ap tande. Otorite yo, sa pou otorite yo fè mwen, m kite nimewo telefòn mwen deja pou yo. Pou yo ede m nan tout fason, pou yo voye yon ti kòb mwen sou moncash, m pa konnen se aprè lè m vin pran l pou mwen fè m yon chanm kay, pou m achte machin seramik mwen, mato, tiwèl, pase ede yo menm viv. Pou yo fè yon fason mwen pou mwen fè m yon chanm kay. Yon bòs mason ou ye? Bòs mason, m poze blòk, m fè tout bagay nan pati nan mason an. M fè kònich, m fè tout bagay nèt. Men avan w te antre lakay ou pa t konnen si te gen. M pa t ap konn gen. Se detan yo rele m, yo di m men nèg yo anvayi anba. Lè m rive, m wè tout dega, moun pa ka rive. Men jis lè m ap pale avè w la, m pako ka rive. E maten m dòmi la yèswa, m fè entèvansyon pou m rive anba, m pa kapab. Lè m rive, m wè nèg yo, nèg yo fè m fè bak, lè m voye je m wè e dife k nan kay la. Se pa gen moun ki te bò lakay ou ki ap boule nan kay la? Gen moun, gen anpil moun ki mouri. Mayisad, tout moun mouri, anpil moun mouri. Se kote ke lanba a mapou, anpil jèn timoun nèg yo fizye, touye, fè yon pakèt makak. Fò di nèg yo pale de bann 400 mawozo? Bandi, wi, bann 400 mawozo ki nan afwontman avèk lòt pati sa, chen mechan, nèg yo la ap oblije ap tiye moun. Men lapolis pa entèvni? Lapolis pa ka entèvni. Pase zam ki nan men ti mesye yo, lapolis pa gen ase de fòs pou lapolis reyaji a zam sa yo. Men m ap tou di e leta k ba timoun yo zam nan. Ah men se yon pakèt timoun? Yon pakèt timoun, 12 an, 13 an, timoun yo pye atè do touni, ya zam nan, ti zam nan e mete yo mete l sou pye, y ap peze, y ap peze, bal prale sou moun. Men ou pèdi tout sa w te reyalize. Tout sa m te gen, tout sa m gen. Wi m aprann 3 metye, tout sa, tout diplòm sa yo, tout diplòm sa yo boule. Tout bagay sa yo pèdi. Men kòman fè pou manje pandan w la menm? M pako manje, depi samdi m pa manje anyen, m pa menm anyen m pa manje. Depi samdi m nan lari, e sou plas la m te ye, lè m wè bagay yo di, m pa vle dòmi sou plas la, kounye a m vin dòmi la. Majistra a poko adrese avè nou? Majistra pako di. M gentan konnen pa t gen moun pou ban nou manje deja. M pa mande moun yo manje. Ba nou bwat zouti nou pou nou ka fonksyone paske pwofesyonèl nou ye, nou pa t konn kenbe zam, nou pa t konn vòlè e nou p ap janm rive nan faz sa tou. Nou pa nan defann vòlè, nou p ap sitire vòlè tou. Men se ki kote ou soti? Mwen m se moun Kwadèmisyon. Depi kilè w abite? Depi kilè w abite Kwadèmisyon? Bon, m abite avan pon. M ebèje m la depi dimanch lan. Sa ki koz ou vin la menm se Bon, m kwè w konn koz lan deja paske pa gen moun k ap chwazi kite lakay li. Se kout bal ki mete n deyò, bandi ak bandi k ap goumen. Majistra poko ba nou sipò? E bon, menm moun yo rele majistra a n poko wè. Men nou espere ke n ap jwenn yon lòt. Bon, nou espere sa kanmenm, but si yo ka ba nou lokal meri a pou nou kòm ebèje nou, m panse kòmsi otorite meri yo kanmenm yo gon plan dèyè tèt yo. Pase nou menm nou t ap mande bon jan kondisyon tou nou menm. Pase nou menm, nou rive nan yon sòt ke e pa prezans majistra n bezwen sèlman. Nou bezwen aksyon tou. Pase prezans li ka bède ba nou, li ka pase sou lakou a, se yon prezans li ye. Men nou menm e aksyon nou bezwen. Nou menm nou pa ka dòmi, nou pa alèz. Ayè depi yè, depi 3 jou la. Bon si gon moun ki manje konn se yon aleken li jwenn deyò a, li jwenn. Sa k ka achte l ka achte. Oubyen nou kole tèt nou ansanm, Oubyen nou kole tèt nou, nou bay pou nou kase nou pran l. Se mwen gen dra li lage kò l bò kote m, m ba l fon ti apiye. Depi kilè w kite kay ou la? Mwen menm m kite kay mwen depi dimanch. Depi dimanch maten, m kite kay mwen. Malgre sa anba kout bal m pati. Mwen menm lapolis ki ta pou pwoteje m, lè m ap parèt se tire yo tire sou mwen, oblije tounen m kouri tounen ankò. E vle di sitiyasyon, li pase anndan marekaj, nan kwadèmisyon. Nou pa konn sa k bon chèf yo. Nou pa konn, ki vle di nou vin, ay non sòt ke nou pa konn bon polis, nou pa konn move polis. Pase tout moun gen rad sou yo, pa vle di tout moun e moun. Pase nou ka gen rad, nou gen non nou e animal. Byen petèt se nan faz animal la nou rive. Nou menm n ap mande bon jan kondisyon. Pase nou wè nou pa mande lajan. E lakay nou nou bezwen. Pase kòm dabitid leta pa t konn reponn anyen pou nou. Pase yo mande w lekòl la w bay li, men e pa sa vrèman. Yo fè nou tout egzijans. Lè w al nan kòm nèg la w al pale avè l. Yo mande nou pou n fè filo, nou fè l. Yo mande nou pou n al nan inivèsite, oubyen al nan sant pwofesyonèl, nou fè l. Men kounya la, avèk sa n abouti leta peyi m, se sa n merite? M ta renmen konnen èske se sa n merite? Pou sa n te travay? Kreye yon pakèt nèg a zam, menm frè m k ap tire sou mwen, menm moun m te konn jwe foutbòl avè l lè l kwaze m ki kale m. Men nou mechan anpil mesye nou pa moun. Bann san santiman. Ou panse se leta ki koz sa rive la? Leta, paske banm di w yon bagay, kèlkeswa moun ki pa gen yon enstitisyon l apateni, li gen yon sètenn prensip ke l pa genyen. W ap wè moun ki legliz la, li konnen gen de lwa ki reji l pou l kretyen. Moun ki vodouyizan an, li konnen gen de lwa ki reji l pou l vodouyizan. Moun ki, si, kòman yo rele yo, moun ki nan kongreganis yo konnen gen de lwa ki reji yo pou yo fè pati de kongreganis lan. Men nou menm nan lari a, nou pa gen lwa k reji nou. Ke ba nou zam, ba n katouch, tiye frè n, tiye sè n, bann vòlè yo, mechan yo, bann kriminèl yo. Nou menm yo mete nou deyò nan bit bwaye, yo mete nou deyò nan kòdèmisyon, yo mete nou deyò nan marekaj. Men ann di yo sa, ke laplèn pa lavil, laplèn se andeyò. Ke moun laplèn pap kanpe gade yo konsa. Nou pa pè pou laplèn pa tounen menm jan a Matisan, men nou pa, nou pa, nou pa. Bon, nou pa ka pè pou laplèn pa tounen a Matisan, bon laplèn deja Matisan deja. Li deja sa. Bon n ap viv sitiyasyon moun Matisan. Kounya, kounya e sou plas piblik nou dòmi wi. Ou gon kat elektoral kounya nan pòch ou. E sou plas piblik, kounya e sou plas piblik nou dòmi. Nou pa manje. E sou plas piblik nou dòmi. Nou pa bwose dan nou, nou pa benyen. Epi w ap di pou laplèn pa tounen Matisan. Bon nou nan sitiyasyon an, nou pi rèd ke Matisan. W ap chache yon medya ki fyab e ki ka distrè w? Faites donc le choix de Actualité Locale TV. Salye laprès. E nòmalman sa k ap pase nan peyi Dayiti a, se yon bagay tèt chaje ke l ye, men nou konnen ke nou kapab di se 3 pouvwa ki mete peyi a nan sitiyasyon ke l ye a. E donk nou gen peyi vwazen ki bò kote nou an, donk l ap byen mache. Nou gen plizyè lòt peyi y ap byen mache. Si nèg yo te vle fè peyi, nòmalman nèg yo t ap kopye sou lòt peyi yo kòman y ap mache epi yo pou yo mache peyi Dayiti. Sa k ap pase a la, se yon planifikasyon ke l ye. Tout moun li pase devan je tout moun, nou wè se yon planifikasyon ke l ye. Donk pou souke peyi Dayiti, pou mete peyi Dayiti nan sitiyasyon defavorab. Kote moun pa kapab manje, moun ansent ap mouri, ti bebe ap mouri, yon sitiyasyon tèt chaje. Sa vle di nou konprann, nou konprann yon sèl bagay ke mesye, donk nèg sektè prive yo, donk nou konnen sa k ap pase a, ou konprann? Alò se tout peyi nan mond lan ki gen sektè prive, èske w konprann? Donk an Ayiti yo menm, nèg yo jere bagay la yon lòt fason pou yo fè pèp la pase mizè, pou yo viv nan yon sitiyasyon ki defavorab. Sa vle di, wi, m pa konn. Non! Tande byen, planifikasyon pou pèp la pase mizè nan sitiyasyon ke li a, se yon kesyon de peyi, se yon kesyon de peyi ki mete ansanm pou mete pèp la nan sitiyasyon ke li a. Èske w konprann? Alò nou vin jwenn yon seri de dirijan, yon dirijan se tèt yo yo wè sèlman, donk yo pa konn afè pèp. Depi peyi jere yo, donk yo met ti kòb nan pòch yo, epi sektè prive met ti kòb nan pòch yo, yo pa konn anyen ankò. Mesye, m ap di nou yon bagay, nèg laprès yo, mwen di nou yon gran mèsi paske nou te pase sou plas Klèsin pou nou te kapab wè evènman an, pou nou te kapab pale avèk pèp la, se yon bèl bagay. Mesye, m salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Alò, nèg yo, nèg yo imilye Elohim Alpha, yo imilye Sentespri, yon sèl bagay mwen konnen, pa gon peyi sou latè ki pa konn Bondye egziste. Men nèg, mèg an Ayiti yo, yo bliye si Bondye egziste. Yon sèl bagay, gen yon dènye jou jijman, lè jou jijman rive, donk, bon, pa gen nèg ki pral prezante pou nèg, ke Bondye beni. W ap chache yon medya ki fyab e ki ka distrè w? Faites donc le choix de Actualité Locale TV. Politik, spò, relijyon, sosyete, ALTV san limit. Facebook, Twitter, YouTube, Actualité Locale TV, tout kote. Actualité Locale TV, le média des médias.